Monchè, ti kòb m gen la, frè m, e ap di konsa, monchè, malgre m gentan konnen w p ap pa ban m sèvis menm, ki fè w wè m arive m fè tout sa m fè, ok, pou ba w ti kòb. Yo gen kòb. Oh. Pa ban m sèvis menm, ki fè w wè m arive m fè tout sa m fè, ok, pou ba w ti kòb. Yo gen kòb. Oh. Yo gen kòb, mesye. Bon, nou nan aksyon. Nou nan aksyon, men. Sere l lwen. Oh, sa w ap di la, nèg? Sere l lwen. Sa w ap di la, nèg? Sere l lwen pase. Kòb isit Brezil fasil. Bon, m sere l pou w, Jiro. Oh. Sere l lwen. Ou pa bezwen pè. Ebyen, m ale, m ap tou al achte bagay la. Non, monchè, lè w vini, lè nou fin fè aksyon, monchè, w al achte bagay la, monchè. Apre sa, si w pral, apre si te lòt espò bagay ou gen, ban m lajan m. Ebyen, ann ale. Nou prale, nou prale. Se konsa. Se pa ti bagay ou t ap pale. Misye, monchè. Oh, nèg sa pa kriye tann ou, nèg. M di w misye, monchè. Deja pa moun la. Kòman ou pa nan foli? Ah, mwen pa la nèg la, m pou pa la nèg la. Eben, pa la, pa la. Sa k gen la, zanmi? Poze, bro. Sa k gen? Ou pa bay respè a nou. Poze, poze. E pa fè m pè non, poze. Relax, monchè. Relax. Sa k pase? Kòman tout bagay ye menm nan zòn nan? Poze, patnè, poze nou. Pè nèg sa. Ou konnen vil la sou kontwòl. Ayisyen pè men, men la, Ayisyen, Ayisyen. Kot misye fèk vin nan vil la? Depi nèg yo fèk vin, misye fèk vini, monchè. Ebyen sa fè m vin kote w la menn, pou m esplike w, pou m fè misye konnen kòman. Depi w pa la menn, depi w gen a misye menn, nèg pa ka manyen w baz. E vre? Ah, bon, ou konnen vil la, vil la sou kontwòl. E misye, non men, e misye nan men vil la la wi. Ay di vil la gen mèt li. Bon. Ay bagay yo e konsa wi. M pa t di w, m pa t esplike w, m pa t esplike w kote nèg fèzè. Eskize wi patnè m, t al fè yon rès sèle sou misye. Wi, ou t ap di m sa. Misye ap chache l la wi, si l pa gentan fizye l la. Non, misye poze, misye. Pa pale, pa pale. Non, e pa de ou menm, monchè. Pa pale de zonbi. E pa de ou menm, wi. Pa pale de zonbi. Non, e pa. Non. E pa de, e pa mwen k ap pale, non. E pa mwen, non, baz. Yo rèd isi a la wi. Non, baz, ban m di w. Depi yon nèg se fèzè w ap fè, men depi ou pa kwè nan travay, bro, w ap egri de nèg k ap fè siksè. Ou pa dwe viv nan vil la, baz. Monchè, li pa bon vre non. Depi mwen menm m te gon ti machin m ta pral achte la. Hey! Ou mèt poze, bro. Non, misye, ou konn lè l fèk vini, li prale, lè yo rive pou yo pa mete l deyò. Ebyen zanmi, m ale wi, n ap rewè ankò. Yo, pa gen pwoblèm, met granmoun sou nou, mesye. Depi m bezwen w m ap vin kote w. M gon bagay pou fè mwen wi. M la, m la. M gon nèg k ap ban m pwoblèm. M la, pa bliye m achte sigarèt mwen, bro. Oh. Wi, m ap pot sigarèt, m ap pot sigarèt pou mwen ke m pa fimen, m ap pot sigarèt la. Non, pa gen pwoblèm. Wi, ebyen n ale wi. E mesye pa bliye travay li ye mesye. Ebyen ok zanmi. Bro, fik vin nan peyi a, fè misye ba w monopòl kòm pou vire. Ebyen ok. Bay respè. Pa gen pwoblèm. M ap met bagay nan men. E se m tou pa prèt la, m ap tou fè se papa. Ya, pa, bon, misye 50 riyal. Kòman? Ki moun sa? Mwen menm wi. An, ki non, ki non sa? Antre non. W ap byen mennen la, e patwon? Jiro, sa sa gen la, gen la patwon? Ba wè wi. Poze. Monchè, talè a m sou non la, wi, papa. E vre menn, lè w gade sa k gen menm nan. Talè a m t ap pale de ou la, men chita mwen menm. Chita la, wi menm. Chita pou pale. Pa gen pwoblèm non, frè. Ou genlè prese, Jiro. Pa tèlman non, men. Bon, se ou menm te plis gen bezwen. E vre menm. Bon, m tande mizik la, m pa ka wè w, Jiro. Monchè, l ap posib wi menn. Monchè Jiro, talè a m ap pale de ou. Men ou genlè te bezwen m tou menm. Monchè, m gen bezwen w wi menn. Mwen jis m vini la, bagay yo pa bèl nan menm menm nan papa. Mwen jis vini la pou m wè w ke pale ansanm avèk ou pou m wè kisa w kapab fè pou mwen. Paske bagay yo manke alèz nan menm. Bagay yo pa bèl nan menm menm non papa. Paske jan m wè bagay yo la, m pa gen kòb nan menm pou m fonksyone papa. Mwen jis vin tcheke w pou m wè w ke kòman bagay yo ap sòti menm. Mwen menm pa gen pwoblèm menn, paske w konnen menn, mwen la pou ou menn. Men ou pa t ap bon anyen Jiro, men chita Jiro pou pale avè m. Non bon, m gentan. Bezwen menm, sa w bezwen menm? Non, patwon, fè de bat pou mwen ti dlo, silvouplè, paske se sa k pa manke isit nan Brezil. Ban ti dlo a. Non, frijidè a chaje bagay. Non, non, ou pa kite ji a la. Se kòm se dlo a, non, pa gen pwoblèm. Kòm se dlo a mande, mande dlo a pou ou. Wi men, kounya la m pote ti dlo sa pou ou la men. Men, ta sanble ou fri men nan mari a wi men. Oh non, pa fè bagay sa pou mwen non. Non, jan m te kite kof kòn nan e pa konsa. Menm ji a ou bwè ladann men. Non. Ou ka mande m menm. On maladi deyò, kowona deyò, ou fri men on bagay konsa. E ou vin la san kach nen. Oh patron m pat konnen patron. Li pa bèl menm. Donk ou vin san kach nen an, a di m pat gen panse m tap vin bò kote w. Non, ou ale nan sa ou rive nan sa ou. Non, m pa tap fè sa patron. M pa fè sa non. Men antoulèka, bon m regle sa m te gen m regle avè w la, men sa w fè m nan m pa kontan ditou. Oh, men kisa m fè w la? Non, ou pa sipoze fouye men nan sa san m pa ba ou l. Li pa yon bèl jès. Mwen fouye men nan bagay ou. Ou fouye men ladann se pa konsa m te kite l. Pyès dlo a ban mwen, pyès dlo a ban mwen. M pa bezwen non mèt pran l. Ou konn fouye men ladann, m pa bezwen ankò non. Mwen non. Ou te genlè te gen yon te ofri m la si m te bezwen m tap pran. Non monchè. Si m te bezwen m tap pran monchè. Sa e manke respè, sa e manke respè. A wè sa dlo a, wè sa pou m fè a se dlo a pou m remèt ou. Non. Monchè. Ann pale, ann regle sa kòm patnè m nan nan pwoblèm, ou te gentan vin la, ou te gentan vin la, ou vini la nèt, bon. M pa bezwen. M pa gen pwoblèm, ann pale sa n ap fè. Esplike m pwoblèm ou kounye a mwen m ap esplike w pwoblèm patnè m nan, epi pou m pa renmen m pase sa w fè a m pa apresye l ditou. Monchè, men poutèt ki fè m vin la menm. M pa gen kòb pou m fonksyone lakay la, oke mwen vini bò kote w la jis mwen menm, ou ka prete m yon ti kòb, ou konnen se patnè m ou ye, ou ka prete m yon ti kòb. Men la, sa m pral achte la mesye? M pral achte 3 gode diri, 2 gode pwa, pase nèg yo fè m soufri twòp dekwa m ka manje, m ka gwo nèg. Mwen se sa fò m gwo! Pa gen pwoblèm, dakò. Ay Bondye papa letènèl. Mèsi papa. Tan pou m ta prete w men, m ta pito fè w kado men. Se vre. Fè w kado yon ti kòb. Men konbyen kòb konsa w te bezwen? Bon, a di mwen menm ou konnen nèg mwen, m pa pou di konsa oh men m pral gen gwo zye oke, sa w ban m nan w ap pran l twò piti bagay. Non, m pa bagay sa. Sa w ban mwen m ap pran l. Mwen m ap jere w men, m pral jere madanm mwen ak pitit ou men. Men m bezwen w anpil wi. E vre? Parapò de patnè m nan men, malgre tout sa k gentan fèt la men, m ap lage sa nan men w. Ebyen. Bò 43 a. Ok mèsi patron. Mèsi patron. Wap pase achte nan makèt la, wi. Yon ti mèlkad met lakay ou. Wi, wi. Epi ann pale sa nou bezwen an, sa enpòtan. Ebyen ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non patron. Patron pa gen anyen anndan patron. Pa gen anyen, pa gen anyen, pa gen anyen. Ou wè m ba w kòb monchè. M ba w kòb, m pa gen anyen, mèt vini. Vini pou nou pale. Sa m ap pale avè w la pi enpòtan. Bon kote afè ou gen bann bagay a bwè. Men kòb sa se pou m pote bay timoun wi. Tout sa yo pou ou mèt bwè ji a ou te gentan sèvi ladan l, ou pa bezwen l ankò. Oh ebyen se ke m pa yon bon moun. Non, jis m pa t ba ou fouye men w ban m kote w sot a men w m te gentan di w sa. Men èk m fouye men kote m mete l? M pa konnen, ou menm tout nan pòch ou pran bagay yo gentan sere m t ap Nan pòch pa m? Yeah. Misye nan mizè menn. M konn sa, m konn sa. Monchè misye vin la menn, m met misye nan travay menn, misye vin arive achte yon ti machin. Ou konn isi kòman bagay yo ye. Depi w ap travay ou ka achte yon ti machin sou kredi ou ba anpe kòb, chak mwa yo pran yon ti bagay. Nèg la frè m, Se miche son medsen miche ye men. Men miche non miche travay avèk tou 2 men. Miche travay ak tou 2 men. Se tankou se bagay pou lopital lap voyel lopital. Se tankou se bagay pou bòkò tou menm lap voyel kay bòkò. Ou pa konprann non miche li menm se tankou se li menm ki pou travay pou li tou lap travay pou li. Paske se miche gen anpil bagay nan menl frè. Monchè m tap kontan menn pase mwen t ankouraje misye achte ti machin nan tout moun di tou lè misye te pale avèk lèl te vini li pale sa a moun kote l te desann yo te dil poko achte machin. Mwen m te wè nèg la e rèv li, m te vle rèv li reyalize. M konprann. Kounya la m ap goumen la men se ou k ka ede m men. Men kisa w deside fè? Kòman? M pral kote nèg mwen an pou m ka jis pale ansanm avèk li oke. Pale a nèg ou a, pale a nèg ou a kòm m pral sòti la tou, ou mèt pale a nèg ou a epi demen si Dye vle tcheke m epi mwen menm m ap ba w rezilta. Menm lè misye pa ta gen kòb mwen m ap met kòb a misye pou nou bay paske pye misye pa bon menm. Tout moun yo gentan di akoz de mwen menm. Oh oh Ebyen sa w konnen k ap pase la. Si tankou m te mache avèk telefòn la, m t ap rele miche nan telefòn. Men m pa mache avèk telefòn ok jis m ap fè tout de mwayen posib, tout sa m kapab. Wi ok m ap pale ansanm avèk miche epi m ap rele w telefòn epi pou nou kapab pale. Ebyen ok mèsi patwon monchè. Ebyen pa gen pwoblèm. Jan w wè mwen menm ou fè yon jan ou delibere m nan m ap fè yon jan m delibere w. Poze w pa ti pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm menn. M te pran grenn ladann nan, men pa gen pwoblèm menn. Ya ok. Dakò. Yeah yeah. Monchè, jan m wè bagay yo ye la menn, misye pa bon non menn. Men, se mwen ki te bay misye konsèy la, m ap fè kou m konnen pou m bay misye lavi. E nèg sa m konnen an tou, misye gen kontak, men m panse li te ka fè travay la, kòm li di m li pa ka fè l, m panse m ap met kò m deyò e misye avè m tou, n ap jwenn solisyon pou nèg mwen. Jan l ye li tèt bay tout vi m nan Brezil fò m regle tout bagay. Bon m ale kòm m ta pral sòti, bon m sòti epi m a tounen pita. M ale regle sa m te gen pou regle.